Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? Nan lavi sa a, toutotan ou kapab fè byen, se fè byen. Paske ou pa konn kote lavi ap mennen w. Ebyen, ann gade ti videyo sa avè m. Gade l jiska lafen. Ti jèn sa a nan lari a l ap mande, li pral sove lavi yon patnè. Men la l ap plen grangou l ba Bondye. Patnè sa a, manman l voye l achte yon bagay. Li prese anpil paske manman l ap tann li pou l pote bagay la pou li. Lè li rive kote patnè k ap mande a, epi patnè a wè l, patnè a rele l. Nan lavi sa a, lè w saj, se yon gwo bagay. Sajès se youn nan pi gwo kle ou te ka genyen nan lavi w. Lè patnè a rele l la, l al jwenn li. Epi patnè a kòmanse ap esplike l, l ap di, depi granmaten m pa pran anyen. Silvouplè, èske w ka fè m kado 10 goud? Epi misye di, 10 goud? Bon, sa 10 goud pral fè pou ou? Jan bagay yo di la, sa 10 goud ka achte baz? 10 goud pap ka achte anyen menn. Patnè a di, ou mèt ban mwen l, l ap itil mwen kanmenm, silvouplè. Misye te gen yon dlo nan men l, li lonje l ba patnè a. Epi, misye ale, li foure men nan pòch li, li rale 10 dola. Pandansetan, patnè a te mande l 10 goud. Misye fin bay patnè a kòb la, epi patnè a remèsye l. Epi misye di, baz pa gen pwoblèm. Epi patnè a santi s on delivrans, li pran kòb la l bo l. Paske depi granmaten l pa sou anyen. Li te mande patnè a 10 goud, patnè a ba l 50 goud. Li santi s on gras. Ou menm k ap gad videyo sa la, yon sèl fason w kapab ankouraje nou, se kite yon grenn abòne pou nou, yon like, kòmante videyo a epi pataje l. Se sèl fason ou kapab ankouraje nou. Patnè sa a, li chita bò lari a, se brase l ap brase. Pandan li chita, se nan menm moman an, patnè a ap pase, epi misye rale zam sou patnè a, li kòmanse fouye patnè a, l ap di, ban m tout sa k sou ou baz. Se nan menm moman an, patnè ki t ap mande a wè aksyon an, li wè patnè a rale zam sou patnè ki te fè l kado 50 goud la. Epi li di, O! M pa ka kite sa pase konsa. Avanyè, se misye ki te fè m kado 50 goud ki fè grangou pa t tiye m. La a, fò m fè yon fason kanmenm pou m sove l anba grif vòlè sa a. Li voye je l atè a, li jwenn yon baton. Epi, la, misye ap mache ti pa. Lè li rive kot vòlè a, li frape baton an dèyè kou vòlè a. Vòlè a sot tonbe. Epi, patnè a sezi. Epi, misye pran sa vòlè a te pran pou patnè a. Epi l pran patnè a, li pete kouri avè l. Vòlè a menm ret atè a. Lè yo rive pi devan, patnè a sezi, li met de men nan tèt. L ap di, Mèsi patnè m, mèsi anpil frè m, mèsi. Epi, kòb la, patnè a te pran sou vòlè a, li lonje l ba misye, misye lonje l ba patnè a. Patnè a di, Non baz, avè w te sove lavi m, ou mèt ale frè m. Ou menm ki fin gad videyo sa a, tou pran l kòm yon egzanp. Fè byen toutotan w kapab, paske w pa konn kote lavi ap mennen w. Mesaj a la nasyon.